Medam, nou mèt ale wi. Bon, nou di w nou pa prale. Bon, m fout di nou pou n ale, m fout di nou pou n ale. Mesye, kale pate m, kale pate m. Travay anpil pou sa pa t rive. Men nan lavi, fò sa te pase. Wi, wi. Bon sante, men. Vòlè deyò. W ap byen depoze la, wi. Ou konn bagay yo. Li pa konn chante menm? Oh, si m konn chante. Bon, m panse sèl manje li ye. Bon, m panse dèyè manje sèlman w ye nan zòn nan, wi. Monchè, kò m ki pa bon la, men on pate m anvi manje la. Ou gentan anvi manje pate? Wi, m gen kòb la, m pa gen moun kòmsi m ta bay pran pate a mwen. Nou ka aprann kouri sèlman, nou ka fè yon ti pale avan, men kòman bagay yo ye? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, m ap swiv. Tèlman grangou la menm. Grangou anpil mesye. Pye a pa bon. Sa vle di ou konnen kote m te frape ladann nan, m pa ka fè twò gwo efò. Ah, ou te fè aksidan vre? Rann patnè w sèvis la frè m. Jere pate a mwen tande. Non sèl. Ou pa ka achte plizyè. Ou wè yon sèl pate. Jere patnè w. Jere mèsi. E talè. Si nou ta wè m, nou pandan nou vin la tou. Pa egzanp, nou ta wè m gon moun bò kote m. Nou konn bay. Ah, monchè, jèn jan nou ye. Ah, pa ofri m li. Ou konn fè kòmsi nou pa wè m ap atè a. Apre lè m fin pale, m a pran nan men nou. Ou konn bay. Sonje wi, si n ta wè m ap pale yon moun, pa ka ofri m li. Kanpe lwen, fè m sin, epi m a voye moun yo ale. Se boul grenn mwen, afè pa m. M pa prese ankò, be. Izo pa prese ankò. Sonje ou pa prese. Medam, bonswa wi. Silvouplè, m pale nou si m pap deranje nou. Waw! Kòman nou ye? Marasa nou ye? Non. Wouch! Depi lè m konnen m achte zòn nan, premye fwa m wè zanj desann ladan l wi. Ah bon, zòn sa e pou ou? Wi, mwen t achte zòn. Tout sa yo te machin mwen. Premye fwa, m se e kounya m santi Bondye beni m. Premye fwa m wè zanj nan vi m wi depi lè m ap viv sou tè a. Ah bon? Fon ti chita avè m non medam. Tanpri. Mete m nan mitan nou. Mete m nan mitan nou non. Ale, ale, chita, chita. Avanse, ou ka avanse, ou ka avanse. Non, m pap tèlman avanse. Bon. Mwen m ap avanse mwen menm. Bon, mwen menm m pap ba nou manti medam, e wè kay lò gade lè sa e paradi m. Ah, ok. Mwen pou kont mwen k ap viv ladan l, m gen anpil lajan. M gen lajan, e. Jovenel se te gran papa m. Se vre? Wi, e pou sa yo touye nou. Yo touye l pase rayisans. Bon, prese m pa gen chans menm. Tout moun ki prese gen kòb nan fanmi m yo, yo vle touye yo. Preval li menm, yo touye l poutèt li te gen yon gildiv kleren. Non, mwen menm m pa sòti, e sa k fè nan moman la m al larechèch zo kòt mwen. Mwen m bezwen yon fanm pou m se adann, epi li menm li se èv mwen. Ou bezwen yon fanm, men nou de a ki la? Bon, m renmen nou tou lè de. A vle di, nèg a kòb, nèg a kòb pa gen mèt. Sa w panse, anfòm nou de? Nèg a kòb pa gen mèt. Se jan m di nou an, medam. Nou pral byen pase. E mwen yo rele Kaka Lajan, Tizo alyas Kaka Lajan. M wè sa, m wè sa. Mwen, se la fanmi Blanc. Michel Martelly e tonton m. Tout nèt wi. Tout nèt. Bon, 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 Jean-Claude Duvalier, lè sa m potko fèt. Jean-Claude Duvalier, kouzen granpapa m. Ou soti nan gwo ras. Wi. E mwen t achte zòn nan la. M gon chanm kay ki gen lajan. Depi m annik ouvè l, lajan vide ploup. Se kwense m kwense l detanzantan pou m ba l. Ta renmen konn chanm kay sa pou mwen. M ap konnen, m ap konnen. Ti mesye kòman nou ye la? Bagay yo bèl. A konn bagay yo. E, m pa bliye nou non. Pa nou jèn jèn ye. Sa nou moute sou moun nou pa di nou. Oh, bonswa, bonswa, medam, kòman nou ye? Anfòm. Zo, men pate a. Men pate a, nou vin achte a. M santi nou frekan anpil. Kounya w voye nou la wi menn. Nou frekan anpil anpil. Nou wè nèg tankou m, nou wè nèg tankou m ka manje pate? Nou wè nèg tankou m ka manje pate? Kounya Kòman w grangou la? Nou menm tande, y ap plenyen, yo di yo grangou. M di nou achte pate pou nou manje. Nou pa ret avè w non menm. Poukisa n ap fè sa? Lè nou achte pate a pou nou, pa ret avè w non papa. Non, pou nou, pate pa nou, mesye. Mwen menm m pa manje. Pate pa nou. Ban nou 10 dola. Non, pate pa nou. Mwen, nou di nou grangou, m pa soti a mas kòb sou mwen. Ah, pate pa nou. Mwen m te grangou vre. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen pa manje pate sa, ou grenn. Mwen menm pa. M pi grangou pase w, m pa pran anpil non papa. Ah, monchè, oh. Oh, e bon, oh. Koupe bagay la byen, monchè. Ki bagay m pral koupe byen, m tou grangou, men sa misye gen ladan papa. Oh, misye gen ladan la. Men pou l te pa koupe, nou pa bezwen menm koupe, menm kite l la. Pa pou nou, papa. Pate a e pa nou gen la. Pou yo, yo ka koupe, yo koupe l. Kite yo koupe. Pate a e pa, oh. Sa pa bon. Yeah. Dè manchon, e. Sa w pa ka fè? Mesye, e. Dè fanm pou m te ye. Medam mwen, nou ka ale kounye a, wi. Non, nou poko ka ale, oh. Eh? Mwen yo mwen mwen la. Mwen mwen pate. Medam mwen yo nou bèl, wi. Mèsi, mèsi anpil. Sa gen la mwen gentan chanje vwa. Non, e pa mwen menm depi m kote ki bèl moun. Depi m chita kote ki bèl moun, yo sa vye. Ou ka chita, ou ka chita. Sa pa deranje, non? Non. Ou pa manje pate? Mwen m pa manje bagay sa. Manje, manje, manje. Oh, sa gen la cheri. Sa gen la bebe. Mwen, lavi a, mwen pa gen chans nan lavi. Sa k pase ou pa gen tout bagay sa yo, ou pa gen chans nan lavi. Oh. Pa manje pate. Mwen pa renmen bagay sa. Pate a bon, ti jèn. Genlè sonje manman poutèt sa l ap kriye. Ok, mwen. Pa moun ki gen chans nan lavi. Pa gen chans ni nan zanmi. Pate a bon anpil, wi. Poukisa w kriye cheri? Oh. Chak m fè yon zanmi konfyans, zanmi an toujou trèt mwen. Bon zanmi an, e pa manman w ki gen pwoblèm menn. Non, m pa gen chans nan lavi. Menm si m te fin planifye yon bagay byen pwòp avèk zanmi an, pi yo trèt mwen. Kounye a ou byen alèz avè l pou yo gentan santi w konsa. Sitou lè m, medam nou mèt ale. Non, nou di nou pa ale, men kounye a nan eta w ye a la nou pa ka kite w. Nou genlè prese fini mesye. Mwen di bagay fini. Eh? M bay fini, wè. Ti zo sa m ap gade mwen si m ka ba w ti chèn nan lari a. Pa gen chans, pa gen chans. Pa gen chans vre. Pa gen chans menm bagay. Kèt kounye a e pwoblèm sa m gen avèk. Sitou nan lanmou. Ou pa ka jete sachè la a men. E pwoblèm nan sa. Medam nou mèt ale. Bon nou di w nou pa prale. Bon, m fout di nou pou n ale, m fout di nou pou n ale. Men se kale pate, kale pate.